Wi, King. Mèt lage Sena. Wilkins, poukisa ou oblije parèt devan? M lanse deja. Nou an dirèk wi, silvouplè. M gentan an dirèk wi. Ou kòmanse, mezanmi. Sa w pran la, imaj w pran la. Vwala. Ale, salye tout zanmi laprès yo ki prezan aprèmidi a, radyo, televizyon, près an liy. N ap salye tout lidè opozisyon yo ki la. Lidè opozisyon partan de DIRPOD, FND. Nou genyen anpil reprezantan Tèt Ansanm. E nou genyen reprezantan Pitit Desalin antan ki la a. E n ap di tout moun ke jodi a, nou 6 fevriye 2021, a la vèy de dat de 7 fevriye 2021, ki se dat de fen manda konstitisyonèl di prezidan Jovenel Moïse. Batay sa a, pou yo te rekonèt dat de depa sa a, premye felisitasyon nou gen pou bay, se pèp ayisyen ki te, dè le premye jou, te konprann atik 134.2 a e ki te toujou debou kòm yon sèl òm. Premyèman, yo te di ke manda sa a pa t pote anyen pou yo. E dezyèmman, pou ke yo di ke lè fen manda a rive, yo fè yon batay esepsyonèl ki fè ke nou menm lidè, nou ka kanpe pou nou pale, paske pèp ayisyen te rantre nan batay konstitisyonèl sa a pou respekte dat 7 fevriye 2021. Pèp la te fè batay la, men gen anpil sektè, apa de sektè politik la la, sektè de lopozisyon, gen anpil sektè ki yo menm pa t pè pou yo te afime pozisyon yo. Nan sektè relijye a, ou te gen sektè pwotestan ki li menm te eksprime l e ki lòtrejou vin rekonfime pozisyon l nan rekonèt ke 7 fevriye 2021 se dat fen manda a. Gen sektè katolik la. Gen sektè vodouyizan. Apa de sektè relijye a, gen sektè sendikal yo. Gen sektè ki reprezante lansanm dè zòganizasyon dè dwa de lòm e de la sosyete sivil, atravè Mèt Gédéon, ki te eksprime pozisyon yo. Nou te di sektè pwotestan an deja, ki antre nan sektè relijye a. Genyen la kominote jiridik ann Ayiti, ki se la Fédération des barreaux, ki rasanble lè 19 jiridiksyon, ki yo menm gen menm pozisyon, e ki ale klè, ki pa pase akote, ki di konstitisyon yo pa ka entèprete l de fason manda senatè, depite te fini e tèm manda yo te kòmanse avan, selon prezidan an, ki fè yo tout yo fini an 2020. Donk, pa prezidan an, li pa ka lòt jan, l ap fini 7 fevriye 2021. Se tout sektè nan sosyete a ki kanpe, ebyen ki te di dat fen manda a li rive. E se sa fè pèp la ki te mobilize, kontinye mobilize e ap mobilize jodi a pou demen, ebyen, fen manda sa a li rive e ke 7 fevriye 2021 rekòmanse yon tranzisyon ki se la transition de rupture. Du côté de l'international, te gen anpil vire tounen. Te gen anpil nòt k ap soti dè òganizasyon ki konsève dè tradisyon kote ke yo toujou alye a pouvwa, yo toujou rejte kòz pèp la. ke ce soit au niveau de l'OEA, ke ce soit au niveau des Nations Unies. Men sepandan, nou felisite jodi a ke au niveau du Congrès américain, dans ses deux branches, que ce soit au niveau de la Commission des Affaires étrangères, le sénateur Leahy, ki rekonèt e ki di 7 fevriye 2021, dat Jovenel fini, et la Commission des Affaires étrangères, ki li menm, dans sa composante totale et entière, ki konfime qu'une transition inclusive doit commencer en Haïti, kote ke pèp la, l ap byen reprezante. Mwen kwè ke jodi a, soutyen kongrè sa a, nou toujou di ke kongrè pèp ameriken toujou rekonèt istwa yo avèk pèp ayisyen, e jodi a yo pa lage l. E pandan ke nou menm, n ap di madichon pou yon seri de òganizasyon ki pa janm kanpe bò kot pèp la, tankou OEA, ebyen nou di bravo pou Komisyon Afè Etranjè la, ki sinifye nouvo minis Afè Etranjè la pou ke yo pran lè dispozisyon. Men nou rekonèt se lit pèp ayisyen ki mennen nou la. E se sa fè nou menm kòm lidè nou ka pale, paske pèp ayisyen an te rantre nan batay la. E jodi a n ap di pèp ayisyen an kontinye mobilize. Opozisyon ki la jodi a, sèl opozisyon pliryèl, reprezante dans ses différentes catégories e ki la ki jodi a met tèt ansanm, paske nou remake ke si nou pa met tèt ansanm, pèp ayisyen p ap kontan, e se poutèt sa nou la a. E jodi a, mwen kwè ke, ebyen, yonn nan premye lidè ki pral pran lapawòl swit a miz an kontèks la, se Serge Jean-Louis ki reprezante FND, e donk nou salye arive. Senatè. Ale, pa pale anpil la. Jodi a, pou la premyè fwa, o nivo de lopozisyon, n ap bay konferans de près e ou wè tout dirijan yo kanpe. Solid, sa siyifi nou prè pou n al asime responsabilite nou o depa de Jovenel Moïse k ap konfime demen maten. Jodi a, senatè Youri sot pale, enimere diferan antite o nivo de la sosyete ayisyèn, diferan enstitisyon. An dotre tèm, tout le kò sosyal ayisyen rekonèt la fin du mandat de Jovenel Moïse. Pa genyen diskisyon sou sa. Pèp ayisyen vote konstitisyon 1987 la, te rekonèt de grann fòs ame, lame e lapolis. Wòl mwen jodi a nan konferans de près la, se pale rapò pèp ayisyen e polis la. Tout polisye yo, se anndan pèp la yo soti. Se pitit pèp la yo ye. Jodi a nou mande polisye yo. Gade sa k ap pase nan lemonn. Lè pèp nan lemonn soulve, polisye pa konn drese anfas popilasyon. Polisye ap pwoteje popilasyon. Dayè se wòl li, sèvi e pwoteje. Jodi a nou di polisye yo, sispann fè represyon sou popilasyon an. Se nan katye popilè yo nou rete. Se nan mitan pèp la nou rete. Demen, 7 fevriye 2021, la fen manda de Jovenel Moïse. Nou di direktè jeneral lapolis la, daprè lalwa sou lapolis la, di lapolis la pa ka egzekite lòd manifèsteman ilegal. Jovenel Moïse e premye minis la pa genyen pou yo bay polis la lòd epi pou polis, pou direktè polis la egzekite yo. Nou mande pèp ayisyen an, jan w wè inite sa fèt la, fòk gen yon inite solid ki fèt nan mitan pèp la. Pou gen yon solidarite pafèt ki fèt nan mitan pèp la, tankou sa fèt jodi a. Kanmarad, pèp mwen gen difikilte, pèp ayisyen solidè avè l. Devan radyo RCA 2000, pèp ayisyen solidè avè l. 42, majistra Youri Chevry, ki se yon potorik gason, li goumen sou kote pèp la, an difikilte, pèp ayisyen solidè avè l. Nou p ap twò long, n ap fini pou nou di polis la, PNH la, m p ap pale de lepolis, m ap pale de lapolis nasyonal ki pèp la te goumen, li di, aba lame a, ban m kò polis la, paske l te kwè ke polis la ta pral ranpli wòl li, servir et protéger. Nou nan moman difisil, e nan moman difisil sa a, nou fè apèl a tout polisye ki konsyan ke yo se pitit pèp la, yo gen responsablite pou yo garanti sekirite a pèp ayisyen, kèlkeswa kote pèp ayisyen ye sou teritwa nasyonal la. M ap fini pou m di, men nan men, Kenbe men pèp ayisyen, nou goumen anpil, nou rekonèt, nou goumen, detèminasyon nou, bravou nou, ke nou salye kouraj nou, fò nou kontinye goumen. Demen, 7 fevriye 2021, nou pral nan yon lòt dinamik, yon lòt reyalite, nou prale nan yon tranzisyon de ripti. M pral pase lapawòl, bon, yon swit, kanmarad Arodon, kòm se men FND a, te vle ajoute nan menm linye a, m ap pase lapawòl epi toutswit, se kanmarad André Michel ki pral pran lapawòl. Viv pèp ayisyen an! Viv lit popilè! Viv viktwa final! Se pou nou pran responsablite nou jodi a. Pèp ayisyen an difikilte. Se pou nou akonpaye pèp la nan tout moman difisil ke l ap travèse. Viv pèp ayisyen! Viv demokrasi! Viv lit pèp la! Mèsi. N ap denonse machin represyon an. Depi lè l te deklannche a, li te konn, li pa t konn atake lidè politik yo, dirijan politik yo. Li te konn mache pran militan yo. Men depi semèn nan, yo kòmanse. Yo soti nan Nenel Cassy e depi maten, y ap chache tankou epeng ti tèt majistra Youri Chevry, san n pa konnen ki zak li fè, ki krim li komèt, ki vòl ke l fè. E n ap mande popilasyon Plato Santral la imedyatman, imedyatman, paske Youri Chevry soti nan Plato Santral, espesyalman nan vil Mibalè. Nou mande moun Mibalè yo, fè m tande nou kounye a, moun Pòtoprens yo, moun kote majistra Youri Chevry sot pase 4 an l ap sèvi yo, se te yon sèvitè ki te mete l o sèvis e alekout. E y al lakay René Civil. Nou denonse sa. E nou mande pèp ayisyen an kounye a menm, bloke anwo, bloke anba. Bare anwo, bare anba. Plato Santral dwe debou kounye a menm pou n montre majistra Youri Chevry ke nou avè l. Ke nou avè l, e n te konnen li ka E nou di ansanm, ansanm, nan sektè opozisyon an, dè demen, majistra Youri Chevry e tout lòt militan ki nan mawon yo, yo dwe retounen lakay yo, e kesyon Jovenel Moïse la, pou l fini yon fwa pou tout, e pou tout prizonye politik libere, se pou nou jwenn liberasyon ke n ap chache depi tout tan. Mèsi anpil. Senatè Youri Latortue sot salye e remèsye dilijans diskisyon k ap fèt nan nivo Kongrè ameriken, Sena ameriken sou kriz peyi Dayiti a. Anpil nan lidè opozisyon yo, sitou Mèt André Michel toujou di l, Ayiti se yon peyi souvren, se yon peyi endepandan. Sepandan, nou p ap viv ann otasi. Ayiti se manm fondatè yon pakèt gwo enstitisyon entènasyonal, notamman lè Nasyonzini. Enben, nan kad rezolisyon Nasyonzini, genyen de rezolisyon ki pale de dwa e devwa denjerans. Dwa devwa denjerans lan, li di, lòske genyen yon pèp, yon popilasyon ki an danje, fòk lentènasyonal dan son ansanm, fòk peyi ki di y ap fè demokrasi, yo pote asistans avèk pèp ayisyen. Enben, priz de pozisyon Kongrè ameriken an jounen jodi an, byen evidaman nou salye l, men nou kapab di, au regard du droit international, pou moun pa di ke nous autres dans l'opposition, lorsque c'est en faveur nou, nou aplodi. Non, nou kwè il y va de la crédibilité de la communauté internationale. Il y va de la responsabilité des États-Unis pou ke yo pwononse yo, pou ke yo pran pozisyon an favè pèp ayisyen. Il ne s'agit pas pou ke yo pote on sipò bay lopozisyon. Non! Nou genyen on peyi, nou genyen on popilasyon, nou genyen on pèp ki objè de tout britalite. Nou anfas on rejim despotik, on prezidan de la repiblik ki son òr la lwa. Ayiti, depi dezyèm lendi mwa janvye 2020, se pa on demokrasi, se on diktati, piske se on sèl moun ki deside au vu et au su de tout moun. Donk, nou swete, aprè Kongrè ameriken an, lòt peyi ki yo menm toujou ap defann les droits humains, le respect de la démocratie, y ap anbwate le pas. Paske nan kèk moman ankò, se pral fen manda konstitisyonèl Jovenel Moïse ki pa deside kite pouvwa a. Donk, lentènasyonal dwe mete yo ansanm avèk pèp ayisyen an pou fè respekte la konstitisyon ayisyèn, men sitou pou. pou fè respekte le dwa entènasyonal, piske Ayiti, kòm peyi ki pati, ki siyatè de yon seri de konvansyon, enben, menm jan nouvèl administrasyon amerikèn nan, yo di halte là, c'en est assez au Yémen, kote genyen yon gè fratrisid, kote moun yo ap mouri, enben, se la menm sitiyasyon ann Ayiti. Avoka mouri, senp sitwayen mouri, nou ap viktim anba kidnaping, enben, fòk lentènasyonal, fòk le Concert des Nations dans son ensemble di halte là pou ke yo favorize la mise en place d'une transition de rupture pou yon nouvèl Ayiti. Mèsi. Debake fò n ale, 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 debake fò n ale. 7 fevriye, viv la prezidan! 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 7 fevriye, pèp la fè fini! 7 fevriye, bagay Jovenel fini! Baz, rantre twòp wi men. Mes chers amis, mes très chers compatriotes, pèp ayisyen. Baz, rantre twòp wi. Aswè a, konferans de près sa, se yon konferans de près istorik. Ou wè ladan li l'ensemble des composantes de l'opposition, soti nan direksyon politik opozisyon, pase nan Tèt Ansanm, rive nan FND, pase nan tout gwoup politik yo, yo tout mete ansanm pou fè konferans de près aswè a. E nan non yo tout, nan non sektè demokratik e popilè a tou, òganizasyon m ladann nan, mwen felisite tout sektè nan peyi Dayiti. Paske jodi a, nan peyi Dayiti, pa gen okenn sektè ki pa pran pozisyon. E li klè ke dans les heures qui viennent, c'est-à-dire demain, 7 février 2021, manda konstitisyonèl Jovenel Moïse fini. Misye gen dwa fè yon kriz kadyak si l vle. Li ka sote ponpe. Misye ka tiye tèt li si l vle. Se son affaire personnelle. Men demen, 7 février 2021, c'est la fin de son mandat constitutionnel. Et je veux m'adresser à la police, à Monsieur Léon Charles, ki se lavoka ki pale. Mesye Léon Charles, tande byen, Léon Charles, ou se chèf lapolis, ou gon responsabilite pa rapò a sitwayen k ap manifeste pou egzije respè konstitisyon. E nenpòt polisye ki aksepte tonbe nan represyon, tire sou moun pandan popilasyon an ap manifeste pou fè respekte konstitisyon sa a, polisye sa a, y ap retire l nan lapolis, y ap jije l, y ap kondane l, l ap pase tout vi l nan prizon, l ap pèdi fanmi l, l ap pèdi madanm ni, l ap pèdi pitit li, e l ap regrèt sa tout vi l. Malè a yon polisye ki aksepte rantre nan represyon pou Jovenel Moïse ki gen manda l fini. Fò yon polisye pa ta entelijan anpil, fò pa ta entelijan ditou, fò ta egare nèt pou ta aksepte al fè represyon pou yon pouvwa manda l fini. Nou denonse sa k sot pase avèk Mèt Morin, atak ki fèt sou Mèt Morin, jounalis RCH 2000, atak tout lòt jounalis yo ap sibi. Nou denonse dcpj ki fè desann dè lye lakay majistra Youri Chevry, ki se ansyen majistra Pòtoprens, youn nan dirijan sektè demokratik e popilè. E nou panse bagay sa yo inakseptab. E jodi a li klè, la détermination du peuple haïtien est inébranlable. Menm si gen represyon, menm si gen manèv, mobilizasyon an ap kontinye. E pandan n ap pale la, nou mande tout sitwayen, tout militan, tout moun ki nan batay pou fè respekte konstitisyon an, nan kèlkeswa kote yo ye, okipe lari a! Okipe lari a! Okipe lari a nan Pòtoprens! Okipe beton an nan Kafou! Okipe l nan Plato Santral! Okipe lari a nan Latibonit, nan Sid, nan depatman Nò, nan Nòdès, nan Nòdwès, nan Sidès, nan tout rejyon depalman, soti Gresye, pase Leyogàn, Grangwav, Tigwav, Miragwàn, ale, okipe lari a, Taba, Petyonvil, Dèlma, okipe lari a, paske barikad, blokaj, tout kalte, bloke wout, bagay sa yo, se bon jan zouti pou fè respekte demokrasi a. Se bon jan zouti pou fè respekte konstitisyon an. E demen, 7 fevriye 2021, apati de midi, nou mande lapolis avèk popilasyon an pou pran tout dispozisyon pou sekirize, pou kontwole enstitisyon Leta yo. Nan tout komin yo, popilasyon avèk lapolis pran kontwòl meri yo. Pran kontwòl meri yo! Paske manda Jovenel Moïse fini, majistra l te mete yo pa reprezantan anyen ankò. Delege depatmantal, vis delege depatmantal, direktè jeneral, minis, ou pa gen dwa gen machin leta nan men w demen a midi. Se pou pèp la, ansanm avèk lapolis, pran tout dispozisyon pou sekirize tout materyèl leta, paske manda Jovenel Moïse fini. E nou mande pèp ayisyen, yon lòt fwa ankò, pran responsabilite nou, desann nan lari a, mete barikad, bloke wout, koupe wout pou nou fè respekte konstitisyon an. E se yon avoka k ap pale avè w, kwè m souple. Si w mete barikad, si w koupe yon wout, si w bloke lari a pou fè respekte konstitisyon an, ou pa komèt okenn fot penal. C'est un avocat qui le dit, paske la, fas a yon prezidan ki gen manda l fini e l deside pou l kenbe pouvwa an vyolasyon de la konstitisyon. E lè sa a, ou menm sitwayen, ou nan yon sitiyasyon de lejitim defans, ou gen dwa bloke lari a, ou gen dwa koupe wout la, ou gen dwa mete barikad, al di se Mèt André Michel ki di sa. Ou gen dwa fè sa. E aswè a, bloke peyi a, bloke tout wout yo, pou fè respekte konstitisyon an. E nou menm, nan opozisyon an, n ap pran responsabilite nou, n ap akonpaye popilasyon an, jan nou te toujou konn akonpaye l. Yon lòt fwa ankò, batay la ap kontinye. Jodi a, nou wè nou gen yon bann moun k ap ban nou sipò o nivo entènasyonal. Nou gen senatè, nou gen depite, nou gen gwoup dwazimen, tout moun rekonèt manda konstitisyonèl Jovenel Moïse fini. Ankò yon fwa, Léon Charles, lagè avèti pa touye kokobe. Pa rantre nan chemen represyon sa a. Li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. Si w al tire sou pèp la k ap batay pou fè respekte konstitisyon an, li p ap bon pou ou. Y ap arete w, y ap jije w, w ap pase tout vi w nan prizon, w ap pèdi fanmi w, w ap pèdi madanm ou, w ap pèdi pitit ou, paske manda Jovenel Moïse fini. Lè manda w fini kòm prezidan, se pou w retire kò w. Se lalwa, se la konstitisyon. La bataille est lancée avec coup de force. Okipe beton an, kontinye mobilize depi aswè a menm pou fè respekte atik 134-2 konstitisyon an. E di se yon avoka ki di sa. Nenpòt sa w fè la, lalwa ba w kouvèti. Konstitisyon an se li w ap defann. Vous êtes en situation de légitime défense. La défense est un droit constitutionnel. Mèt André Michel, Mèt André Michel, barikad la pran tout beton. Men sa kanmenm, pou nou repete sa ke ou di, Mèt Moïse Jean Charles, Jovenel Moïse ale demen si Dye vle, kiyès k ap ranplase li? Oh, ou pa li pwopozisyon de sòti de kriz? Wi, non, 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 ki sòti, ki sòti nan pwopozisyon de sòti de kriz. Kiyès nan twa yo, nou gen twa non nou site, kiyès k ap ranplase demen si Dye vle? E nou fè m konfyans, nou fè m konfyans, tout dispozisyon ap pran. A kilè dispozisyon sa a pran? Tande, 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 tande. Se popilasyon ki pran dispozisyon. Wè Jovenel Moïse bezwen tiye moun. Si m bay non jij la kounye a, oubyen si m bay non moun k ap ranplase l la k ap soti nan yon lòt enstitisyon, l ap mouri menm kote a.